Estaf Don Tchouki koube l byen ba devan chak manman, chak paran, papa, kèlkanswa moun ou ye a, pou n mande w eskiz pou videyo sa. Alò pwojè sa s on pwojè ki sèlman la pou moun ki gen 18 an jiska X, men l pa la pou timoun 6 an jiska 17 an. Ok, alò nou vin prezante eskiz nou pou n di videyo sa pa pou timoun. Pwojè sa s on pwojè ki gen anpil leson ladan l. Ou menm ki pral kòmanse gade pwojè sa, l ap ba w anvi pou kontinye gade e gade l nèt. Men n ap mande w eskiz ak timoun yo ki poko gen bon matirite, ok, ki p ap ka konprann e travay k ap fèt anndan pwojè sa. E pou l'une des raisons, n ap di pwojè sa pa pou timoun, li sèlman la pou moun ki genyen de 18 plis toujou ki kapab gade pwojè sa. Ok, e m panse nou tout ka konprann estaf lan. Epi nou p ap fin gade videyo sa pou n pa like, kòmante, epi abòne avèk paj lan. S on gran travay k ap fèt. Mwen menm mwen pwomèt ou w ap renmen pwojè a. E rete la, ret branche pou w kapab swiv travay sa. Ann al swiv ansanm avèk mwen epizòd premye a. Ann pale avè w menn. Ann pran moman koulye a, yon moman koulye a. Kòman medam yo ye nan lari? Medam yo, yo pran pòz se yo pi fò pase, yo pi, sa vle di yo pi aktè ke gason. Sa vle di yo sou kou. Jodi an ou wè fanm nan w ap pale avè l, depi w pale avè l, li ba w de lajan. Poukisa nou menm nou pa ka fè menm jan nou menm gason an? Tout fason, ban m di w yon bagay. Ou konn kòman bagay yo fonksyone deja. Ou konnen avèk lajan, se avèk lajan medam yo fonksyone. E mwen menm? E tande sa m ap di w la. San lajan, yo p ap ka viv. Men non sèlman genyen k pran pòz kòmsi yo plis bezwen lajan ke nou menm. Ou konprann sa m ap di w la? Nan sans sa, sa vle di nou menm nou pral met fason pa nou deyò, menm jan yo gen dwa mete yo sou kou a, nou menm fòk nou sou kou tou. Ou konprann sa m ap di w la? Ban m di w yon bagay, ann pale de lanmou pou lajan. N ap esplike de lanmou pou lajan. Oubyen lajan pou lanmou. Se konsa medam yo jwe l. Lanmou pou lajan. Lanmou pou lajan. Pou mwen menm. Depi lè m ap grandi, m pa konn pa Chak lè m mande w yon bagay, ou pa ka ban mwen. M konnen depi papa m, si papa m te la, depi m te mande w yon bagay, li te ka ban mwen. M konnen lavi a e konsa l ye tou, li ye, ou pa nan travay. Men cheri, ban m di w yon bagay. Depi lè w fè tout tou piti, m la kote w pou w pa konn mwen. Sa vle di cheri, fòk ou ka pran pasyans pou mwen paske w wè m p ap travay, pa vre? Bagay yo p ap rete konsa cheri. Bondye ap fè m al travay yon lè. W ap alèz cheri, w ap bèl ti gason, w pa espere sa? Wi manman, m konnen Bondye ap voye yon moun sou wout ou kanmenm. Bondye ka fè tout pou mwen. Ok pitit mwen, m kontan paske w kwè nan Bondye, w konn Bondye ap voye yon moun sou wout mwen. Ou pa bezwen pale de papa w. Dayè papa w mouri, ou p ap janm konn papa w. M sou kou nan moman an, paske m p ap kite sa menm pase pou medam yo bon sou mwen. Sa vle di men, yon ti demwazèl m jwenn tou lè jou la m ap pale. Li gentan ap di m konsa, oh m gen m fon biznis, m pa m bezwen nèg ki gen kòb. M di l konsa pa gen pwoblèm. Pou m ta pale de lajan, pou m ba l kòb pa gen pwoblèm, sa vle di se biznis. Kounye a la, m konn sa m pral fè l? M pral ba l foulay. Kounye a la, m ap eseye di w, wè se patnè m ou ye, fò m eseye di w sa. M pral ba l foulay. Foulay m pral ba li la. M pral pran pòz ke m gen kòb ou konnen. Ou deja gen bagay nan men w, ou ta prete m yon de twa, yon senk, yon 10,000 goud, ou wè sa m di w la menm. W ap prete m yon 10,000 epi m ap rive sou manzè, m ap pran pòz, m mennen l nan kòl madanm ap achte epi lajan nan bouda l, l ap konnen m gen kòb. Epi rive l rive, m ap ba l kou. Ou kase l. M kase l, bon e bon e bon e sou sa li pou l ki t ap pale m de lajan, m pa ka fè sa tou. Bon, ban m di w yon bagay. Ou menm si w te nan plas mwen sa w t ap fè? Ok, m ka, m panse menm, sa w panse a m te kapab fè l menm jan tou. Men fò w aprann konnen tout medam yo pa, tout moun pa reyaji menm jan. Ah, ok, m dakò avè w. Tande, tande, tande. Pandan moman w ap reflechi, w panse w pral fè kou sou medam yo, ebyen menm jan tou gen dwa jwenn youn. Ou konprann mwen cheri? Epi sa manman, sa fè m mal anpil wi, depi lè m ap grandi m pa konn papa. Ou te ka ap grandi ou pa konn papa w. Wè mwen k mouri. Se papa w ki mouri mwen cheri. Wi m konprann wi manman, m konnen. Dakò pitit m al kouche, m ka fè yon ti kouche, m fatige. Ebyen ok. M lage kò, dakò cheri. Ok. Jezi, di yon mo non papa, èske w ap kite m konsa? Elas, timoun kounye a fèt ak tout konesans yo. Men deklarasyon pitit la fè m. E vrèman, Seyè, m konnen se pitit ou m ye, ou p ap janm kite sa konsa. E se vre gen pil bagay li di, fòk mwen ta pran responsabilite m. Men mwayen ekonomik lan pa pèmèt mwen. E timoun nan wè li nan nesesite. E mwen menm antanke manman, m pa genyen pou m ba li. Papa l mouri. Men Jezi elas. Pale avè m nan de kesyon de medam yo, ou pral fè kou sou yo. Ou konnen madanm pa m mwen, m gen madanm brother. Bòs mwen, ou konnen m respekte sa, m konnen w gen madanm. M ap pale madanm ou an, gèlè se sèl li k meyè fanm nan, nan lari an. W ap jwenn toujou patnè. Pa bwè, pa, li pa fasil. Mwen menm m toujou respekte madanm mwen. De tout fason, n ap met kò nou nan lari an. Mwen menm, sa w wè m di w lan, m pa di w, wè m deja pale avè w la, e poutèt sa m te rele w pou m pale avè w, m bezwen w 10 000. Epi m rive sou manzè. M kase m ale, lè l panse m pral ba li. Kaka voye. Ou pa konnen monchè, mwen menm, m ap kite fanm bon sou mwen. De tout fason patnè m yo, sa n ap fè? N ale menn. Ann lage may nou menn. An nou fè bò isi menn. An nou pase la, n a bwè de byè anlè a menn. Yes, yes, yes. Ou pa wè konsa li ye. Timoun nan e timoun li ye vrèman. Men l pa egare. M wè l ap soufri. M pa ka achte yon sandal met nan pye l. Menm menm manje nan men lòt timoun l ap gade. L ap soufri vre wi, l ap soufri. Li pa al lekòl, li grangou. M lan m bay timoun nan. Wi, se ki? Bon, ou pa itilize telefòn ankò? Men, an palan de sa, madam, mwen m pran so mouda nan kay sa, ou sòti nan kay sa, wi. Ou poko? Kòman fè kèlke jou ap pase, mwa konpli deja, pou peye kay lan? Non, madam, ou pran m pou timoun. Èske kay mwen lwe men? Epi m pa vin, tande madam, ban m di w bagay, m vin dèyè kòb kay lan. Wè jodi an la, m pa kwè m ap vin pran pawòl nan men w pou kòb kay lan. Jodi an sa k gen an pou fò. M te Pran tout tan sa w kenbe m la, epi. Vin chita, vin chita. Sa k pase nan kay lan la? Chita. Non, non, madam, tande, tande. Granmoun pa gen tan pou jwe ni fè rizib. Gason kay mwen lwe w, ou sipoze konnen depi m vini la, se lonje kòb la. Ou pa t dwe kite m ap pale tout pale sa yo la. Ou se frè, ki sè, ki fanmi. Gad jèn jan l ap kouche dòmi nan kay, tandiske w p ap peye kay, mwen menm lè m te pote tout sak siman sou do m, bout blòk, m pa t rete. Se pa paske m di w la pou pitit la pa ka dòmi. Chita non, chita, non, chita pou m pale. Madam, dènyè mo a m ap tann nan men w, kòb lan. M ap di w. Wi ou non, w ap ban m kòb lan jodi an oubyen pou m konn sa m ap fè. Men m ap tranble madam. Madam, men m ap tranble lajan m bezwen. Madam, m pa bezwen anyen nan sen kòb, kòb, kòb mwen. Tande, tande. Nou ka antann nou. Antann kisa nou ka antann deja? Lè m gon bout kay pou rete, yon kay, m gon gwo kay pou rete pou ouvè kò m, e kòb mwen mwen m bezwen kòb mwen. Bondye kreye nou, nou ka antann nou. Ban m di w bagay. Sa madanm sa ap vin fè pou ou vin pran pòz moralis ou mwen menm yow. Ban m di w bagay. M pa gen kòb la pou m ba ou. Sa w panse? Sa w panse? Kòman kisa m panse a? Pa fè. Se granmoun ou an travèse lari pou kont. Fè tèt mwen fè m mal hein. Men, jan w gentan dòmi, leve. Vini, vini. M gentan ap detire a. Vini mwen al achte yon bagay nan poulaye a pou leve. Vini, pran bagay yo epi. Vini al achte bagay nan poulaye a pou mwen. Madam nan mete m kanpe debou. M ap tann kòb mwen. Ou pa jwenn sandal ou nan kale tou atè la ou ale. Bagay la cho. Kisa m achte pou ou? Yon alimèt, tande. E mèsi. Al achte bagay la mwen. Viv alèz. Men kòman ou mete m kanpe debwa m ap tann kòb mwen nan men w e nan pa vini kibò? Cheri, ban m di w bagay, n ap fè sa pi senp. Ey, m ap rele anmwe lapolis pou ou isi an wi. Pase. Vini, vin chita pou nou. Oh! Vini, vin chita la. Chita. Chita pou nou pale. M pa konprann. Chita pou nou pale. Talè, lè kòb la ban mwen. Sa w panse? Mwen ka fè yon bagay pi senp. Bon, bèl ti gason. Wi. M poko janm sezi konsa. Men cheri, se kòb mwen vin chèche nan men w, kòb kay mwen vin chèche. M pa konprann sa w fè la a. Ou serye? Mwen te ka pase. M se yon fanm. M pa gen kòb nan men m la. Konprann mwen. Petèt ou ka retounen lè a pou mwen. Ou byen ou ka ban m. Kounye a sa w panse fè la a? Paske ou vle ban m lanmou oubyen fè kadejak sou mwen pou lajan nan? Sa pa kadejak. Egzakteman. Lanmou pou lajan. Pa gen kadejak. Men kilè w panse ban m kòb kay la la? Aprè n a pale de sa. Sa w panse? Ann fè sa. Vini nou pale. Wi. Trè byen. Men, kòman m pral konprann ou, ou dwe m 3 mwa kay, epi ou vle m konprann ou la? M te kapab di w 1 an kay. 2 zan kay pou w konprann mwen. Men sa k pase, w pa travay ou menm? M pale tout sa yo aprè. Si m t ap travay, m t ap peye w, sa w panse? Wi. Antouka, m ap di w yon bagay. Fè lanmou avè w, pa vle di m bliye kòb kay mwen pou sa. Mèsi. Ou pa vle? Sa se gason m ye men m gen san sou mwen baby. Oh oh. Sa ap kontinye sa w panse? Oh oh. Men tou senpleman m bliye kòb kay mwen m pa ka bliye l. Sa w panse sa ap ka kontinye? Li gen dwa vin pa bon. Ebyen jwèt pou ou wi. Sa vle di?